Hello zanmi m, kòman nou ye? E, daprè sa k tonbe la, daprè sa k fenk tonbe nan men nou la, konprann tout moun k ap viv Etazini nan moman an la, tout moun, tout imigran, gon bon nouvèl pou nou. E, prezidan ameriken an la, fenk siyen, fenk siyen yon dekrè la kote ke chak moun k ap viv Etazini, chak moun k ap viv Lèzamerik, oubyen chak imigran, chak Ameriken patikilye, yo tout pral gen 2000 dola nan men yo la pa rapò a kriz ekonomik k ap travèse peyi a nan moman la. Nou mande tout moun k ap viv Lèzetazini, tout imigran yo kòmanse prepare nou pou n al pran kòb pa nou an. Paske nou travay pou li, nou dwe jwenn li byen rapid. Epi, gen lòt bagay k ap sikile la, e prezidan eli Joe Biden fè konnen nan 100 premye jou l yo, li pral fè peyi a yon lòt kote. Li pral fè yon lòt bagay nan tèt peyi a. E li di ankò kote ke li pral siyen akò avèk Inyon Ewopeyen sou kontwòl e tanperati a. Paske bagay yo vrèman di pou kesyon tanperati a la, yo pral travay sou li byen rapid. Se sa k fè anpil bagay ap pale la, kote ke jiska mentnan tou, e prezidan sòtan Donald Trump pako janm admèt ke li pèdi eleksyon an. Jiska prezan li pote plent kote ke li di l pa pèdi e l ta menm mande pou eleksyon an refèt. E nou mande n ap rete vijilan, n ap rete prè pou nou pataje tout dènye nouvèl k ap vini yo. E ou konprann fòk nou pote yo pou ou. Se sa k fè nou mande w rete vijilan, rete konekte avèk nou pou w jwenn tout sa k ap vini yo. Paske prezidan an, li menm, li voye lwa lachanm nan pou lwa a vote. E yo te di se 600 dola y ap bay, men e Donald Trump li menm li wè 600 dola twò piti. Li di konsa kote 2000 dola a pral ka itil moun yo pi byen pa rapò ak kriz ekonomik k ap travèse peyi a. Nou mande tout moun e kòmanse fè pwosesis la paske dekrè a siyen deja, li pibliye nan jounal deja. Tout moun k ap viv Lèzetazini pral rale yon souf pa rapò a 2000 dola sa a yo bay la. Se sa k fè nou mande yo pou tout moun rete veyatif, rete trè konekte pou nou jwenn tout enfòmasyon yo k ap vini. E trè pwochènman n ap pote lòt nouvèl, n ap pote lòt videyo pou ou. E rete konekte avèk nou pou w ka jwenn tout lòt enfòmasyon yo. E pwochen videyo nou pral pote pou ou a, nou pral moutre w ke kote ke e ou ka al Etazini byen rapid, gratis, san w pa gen viza. Ou konprann, se sa k fè videyo sa yo, yo bon pou w tande yo. Nou pral pote, nou pral moutre w kote ke ou ka antre Lèzetazini san w pa gen viza nan men w. Epi lè w rive, ou p ap pase nan raje, w ap pase lan avyon. Epi w ap antre lan èpòt Lèzetazini. E se pwen sa yo k ap dewoule aktyalite a. Nou mande w rete konekte avèk nou kote ke nou pral pote videyo pou ou ki pral itil ou. Se te frè w, zanmi w Renelly ki toujou la. Bye bye, n ap tounen lan yon lòt videyo. A la pwochèn, zanmi m. Mèsi anpil.